p ap benefik pou jèn nou yo. Paske gen anpil nan nou, nan jèn yo, gentan pa twò konprann. Paske gen nèg annik leve jis se paske l fimen se fimen. Fimen se fimen. Non, fimen pa fimen. Sa k pou mete an òd yo, fòk yo mete an òd tou. Pa bliye edikasyon ladann, se yon vi a sove li ye. Se pa fimen an sèlman w ap kouri dèyè l pou sove. Fòk ou konnen, ok, si m fimen, m fimen a disiplin, ay, edikasyon an tou ladann, fòk m etidye, fòk m avanse lekòl, fòk mwen kèlke. Ok, ok, bonswa tout moun. Nou konnen deja emisyon pa w la ki antre lakay ou ki se Viva, sou platfòm pa w ki se Kabwèt News. E nou pa pral twòp elabore. E koze nou se weed, se marijuana, se bòz, se kanabis, nenpòt non ou ta ka entèprete l. E nou gen envite nou, ki se Kedja, n ap kite l prezante l bay gran piblik la. Yeah, big up. Non pa m se Kedja, donk m se yon rapè e konpozitè an menm tan. Donk sa fè m yon plezi m sou plato a la avè w, bro. Nou pa pral, jan m te di a, nou pa pral twòp pale de twòp bagay, wè sa m di w la. N ap antre nan sijè nou dwèt ki se marijuana. Marijuana, nou konnen kijan mouvman sa ye an Ayiti. Se yon mouvman ki pa anba e ke tout moun ap fè l, pandansetan yo pè ekspoze l anlè. Premye eksperyans ou nan weed, kòman sa te ye? N ap pale de premye fimen w, e kòman sa te ye? Kòman sa te ye? N ap pale ni eksperyans, alò n ap pale ni pwen feeling nan, e kòman sa ta pral vini tou. Ok. Yeah. Ok, sa kòmanse, men sa date, m pa gon dat fiks pou li, men m raple m premye fwa. Yeah. A vrai dire, premye fwa sa rive m e Plas Bwaye. Alò m t avèk de twa nèg, klik mwen, n ap enjoy. Epi gon frè ki woule. Bon, dizon ke m te la. Nèg la di w ap rale menn bro. M di misye wi menn. Lè m fin rale a misye, so m vin jwenn yon lòt sansasyon. Nan sa m di w lan, yon lòt sansasyon. Sansasyon m jwenn nan, se kòmsi m santi m nan de mond. Sa vle di chak gen mòd de vi yo, m santi m nan vrè reyalite an menm tan m santi kèk nan fo. Men m ap eseye rejwenn mwen. Où suis-je? Donk m ap fè alizyon. M fou osinon èske m alèz? Donk sa te vrèman dekontwole m, m te oblije deplase jiskaske m rive lakay mwen. Mwen sa m di w lan, sa kòmanse konsa. Sa se premye eksperyans, se premye jan. E dezyèm fwa w pral fimen, kisa k ap kenbe w? Kisa k pral fè w fimen? Donk, dezyèm fwa m ap fimen, kote pafwa moun ka di moun sanwont, wè sa m di w lan. Donk, eksperyans pa m ladann nan, e pa sanwont li ye. Se kòmsi se yon bagay ki pi pwofon ke sa. Donk, m fè chwa a pou m di ban m al chèche reyalite m te jwenn premye fwa a, paske vizavi avèk, li te twomatize m, li blo m vre, men m te gon pati ladan l m rejwenn mwen. M di ban m fè eksperyans lan donk yon lòt fwa, vwala, pou m te ka vin jwenn vibe lan. Donk sa pa t deranje m dezyèm fwa, m te vin santi m nan po m. Sa te, apa de premye eksperyans ou fè Plas Bwa e k pral mennen w nan fimen, kijan sa te vin ye? Apre sa, rès eksperyans lan te vin plizoumwen, paske m se yon nèg m pa renmen twò antremele. Antremele an e pa bon jan. M renmen lè m achte bagay mwen, m poze pou kont mwen, m enjoy mwen. Se poutèt sa gen anpil moun ki pa menm konnen si m fimen ou pa. Paske m tou disipline tèt mwen. Fimen an kisa li ye? Pa baz li ye, fimen an se tèt mwen li ye. Yeah. Lè moun lakay ou, premye fwa moun lakay ou pral okouran ke w fimen, kòman sa te ye? Kijan yo te pran sa? Pati sa li menm li ra. Paske l ap difisil pou moun lakay mwen vin konnen. Analiz yo ka fè, yo ka just di ke mwen fimen. Ou wè sa m di w lan? Analiz yo jis ka fè ke yo ka panse ke mwen fimen. Donk se sa an gwo. Ou wè sa m di w lan? Yeah, ok. Kounye a la, moun yo konsevwa ou fimen an se yon bon bagay oubyen se yon, se, ann di chalè, n ap pale o pwen de chalè a, moun yo konsevwa l byen ou mal? Pou yo konsevwa l ni byen ou mal, fòk dabò m te mete yo chita, m eksplike yo ke mwen fimen. Dayè depi w fimen, fimen ret pèsonèl. Yeah, yeah, yeah. Ou wè sa m di w lan, e mwen t fimen. Non, nou konnen, nou konnen. Anndan sen kay la pou m ap nwi yo. Nou konnen weed, nou konnen kijan weed ye. Dan le tan, menm si se pa kounye a, se pa menm jan kounye a, men nou konnen paran imedyatman ke l konnen pitit li nan fimen bòz, e li gon jan l gade l, li gon chalè, li gon kòmsi li pa fin akseptab vrèman. Ok. Moun lakay ou pa t twò. Sa li menm li gon pati ladan l nou ka rale lejèman. Pa bliye nou leve, gon pati nan nou k leve nan geto an. Geto an anpil dèfwa. Ou ka fè tout sa w ap fè nan geto an, dèfwa lè w antre lakay ou, nou pa menm konnen si w te high, si w pa t high. Paske depi w antre ou pa nwi l. Sitou si w ap fimen l ou disipline. Ou wè sa m di w lan, geto an anpil. So, kounya nou ka di ou vin antre nan fimen weed tèt kale. M fimen, m fimen tou avèk disiplin. Lè m konn poze m rale 2 semèn m pa fimen paske m fè la disiplin. Ou wè sa m di w lan? Ok, nou konnen gen anpil eksperyans nan weed. Lè n ap pale de weed, gen nèg ki fimen weed, gen nèg ki fimen weed, li ajoute, ann di, se sa rasta yo, e pa rasta, nèg ki fimen weed souvan eksplike, lè w fimen weed, li aji sou tanperaman w, kalite nèg ou ye a, lè w fimen weed, ki jan efè a ye, ki jan, n ap pale de, pa konsekans tankou an sans ke mal non, ki jan efè a ye, ki jan sa aji sou ou. Vibe lan an gwo, li pa fè okenn efè sou mwen. Dayè m santi si m te manke sajès, m santi l vin ban mwen plis. Tanperans, ankò plis. Respè, sa, se mwen l touye a, kòmsi m vin wè li pa gen anyen li retire, angiz m santi e mete l mete nan pati sa yo nan mwen. Sitou, m te deja, sa m te ye an, l vin jwenn mwen tou pozitif, li fè efè l tou pozitif sou mwen. Ou fimen san manje oubyen vant plen? Non, lojik lan, depi m poko manje, m poko pran yon bagay nan maten, ou pe enpòt jan l ye a, m poko ap fimen, m fimen a prensip. Ok. Kòman nou ka konprann kounya e efè yo? Èske ou antre nan kad kote jenerasyon sa nou konnen yo melanje weed anpil? Èske sa rive w ou melanje weed pou fimen oubyen w fimen senp? Se sa m te toujou konnen, paske m de la vieille école. Depi w jwenn bon marijuana, li pa gen nan lojik melanje. Paske se yon fèy li tou ye, jan li ye a tou sa li ye an. Li tou sa li ye an, li pa mande melanj. Sa vle di otomatikman nèg la ap melanje l, se ke li pa jwenn a bon an, jwenn dizon ke sa nèg yo ap rele nan lari an la, pay kawòt, ou wè sa m di w lan, yon rado melanj. Donk nòmalman, si m achte l nan men yon nèg, si e bon l pa bon, pa gen pwoblèm. Pandan m fin bay li, li tou pa bon, m tou di m pa, m pran nan yon fake. Al melanje an, m wè li p ap ogmante anyen vreman. Ok, bon, nou konnen tout nèg k ap fimen toujou gen yon kolòn, toujou gen yon klik. Èske ou pa nan lojik sa pou w nan fimen a nèg? Non. Ok, ou fimen, ou menm ou fimen an solo? M fimen an solo. Paske m renmen sa m fè ret mwen menm. Si m pa byen, m santi l ret mwen menm. Paske yo, m pa nan mache avèk moun ki pa vle nan sa. Èske sètèn fwa ou pa konn anvi fimen, ou pa gen kòb, kijan w jere feeling sa yo? Ok, pati sa, se youn nan pati m jere jenyal. Dayè, kisa l ye? M pa gen kòb, m pa fimen menn. Lè gen kòb, m a fimen davantaj. So, ou pa yon nèg k akwo a wi? Non, akwo, mwen, menm pe enpòt m akwo, se lojik sa m t ap toujou fè, paske m t ap gen mwayen, m t ap achte l an kantite, mete lakay mwen. Sa vle di pou m pa nwi pèsòn, pou m pa montre ke anyen deranje, nan yon fason konsa, ou konprann? Nou konnen nan nèg k ap fimen weed, eksperyans sa nou jwenn li. Nou jwenn kote nèg la te fè yon eksperyans, yon lè l te fin fimen, epi weed la te, tankou high la te depase l, e li te koze yon ak ki hors de volonte l. Bò kote pa w, èske sa pa konn, èske sa pa, si l rive pataje avèk piblik la? Non. Eksperyans lejèman apwopo de sa. Si pa egzanp, m santi m bèl high depase m, tout gran, ni nèg ki bwè kleren, bivè, nèg ki fimen, lojik lan ou konnen depi w pa twò byen, si w lakay ou fòk ou jere disiplin ou, si w pa lakay ou pou di jere disiplin ou, si w lakay ou, ou gentan konnen se yon repo w li ye, se kouche, repoze, jere tèt ou. Paske m pa fin wè l, si pa egzanp la m depase m, menm de level sa rive m, se yon sèl bagay m fè. M bwè yon bagay pou remonte m lejèman, an aprè m kouche, m poze. Yeah, nou konnen, èske kad sa yo, sètèn fwa e vini yo vini, lè m di e vini yo vini, nèg la gen dwa fin fimen li santi yon bagay fè koup nan tèt li, oubyen li fin fimen li santi l ap leve pye l, pye l sou yon tou l ap tonbe. Nou vle pale jan de eksperyans sa yo, èske kad sa yo poko rive w? Ok, jan de pati sa yo li rive m. Li rive m, men m aprann de li. Pou m eksplike w davantaj de pati sa, m raple m yon lè, men, m fimen, dizon ke m potko manje ajen, m fimen bonè. Lè m fin fimen, men, se toutakou, premyeman, m ap swe. Tout kò m, li ban m tranbleman, sa vle di m santi l al dekontwole m, on ne peut plus. Men se paske lefètke m fimen laji m poko manje. Donk, te lojik lan, konsèy ke chak nèg ki fimen sipoze jere pati sa dabò. Ou pa ka se yon nèg, si w pa manje a lè, ou pa enjoy ou, ou pa pran peti dejene w a lè la, depi w ap fimen, l ap dekontwole w. Paske fimen an, li deja yon bèl pati high, depi w depase, donk l ap fimen w, se sa. Yeah, an gwo, an gwo, an gwo, èske sa, ou pa yon nèg ki sibi twòp eksperyans sa yo? Twòp eksperyans nan sans? Nan sans kòmsi fè bòz. N ap pale fè bòz tankou kad kote nèg la rive yon kote li fin fimen, epi li poze yon ak anòmal. Non, paske m pa di m se moun ki pi disipline nan mond lan non. Men m gentan konnen se mèt kòd veye kò. Tout kote m ye m sipoze plis veye yon pousantaj de mwen menm ke m lèse ale. Paske bagay la se yon dwòg li ye. Ou wè sa m di w lan? M high, m vin chache yon high. Se a 30, 40 pousan m vin chache yon high. M kite 60 pousan pou mwen. Koulè sa m genyen an, l ap mennen rès lan pito. Men m ap konn tout sa k ap fèt, m ap toujou gen kontwòl. Ni devan, ni dèyè, nan mwen menm. Se sa. Ki pi gwo eksperyans ou fè, lè m di eksperyans ou fè, kòmsi, ki pi gwo ak ou koze se bòz ki rann ou koze l? Pi gwo ak m poze se jenyal li ye, se lè m ap ekri mizik, tout di moman ke m nan pou m eksperyans, bagay vini, vibe vini. Ou wè sa m di w lan, vibe yo vini, mizik, m anvi fè de plis, m santi m pi wo ke sa. Youn nan pati konsa. Ok, nou konnen kijan weed ye an Ayiti. Lè n di nou konnen kijan weed ye an Ayiti, e ansyèn jenerasyon an, bòz se te tout yon kaskèt chinwa. E nouvèl jenerasyon nou konnen petèt gen ti amelyorasyon ki fèt. Menm si se pa pou bokou, men gen anpil amelyorasyon ki fèt. E sa poko rive w e chèf kwaze w nan lari, epi yo jwenn, yo kanpe w, oubyen yo jwenn weed sou ou, oubyen yo mande w weed, sa poko rive w? Non. Dizon ke sa rive m, sa rive nou. Men pandan sa rive nou an, alepòk, chèf yo te konn anmède moun detanzantan nan lari. Bon, e travay yo t ap fè tou, pa gen pwoblèm a sa. M konn avèk kolòn mwen, nèg la fouye kolòn mwen, paske m te toujou konnen mache a weed ilegal, m pa konnen. Kesyon pridans mwen. Mache avè l nan pòch ilegal. M santi, bon, depi m achte l nan lari, m ap bat pou m gentan kouri, pou m antre nan baz mwen, pou m fè sa m ap fè an, paske m gentan konnen menm nan lari, alepòk, nèg la pa t menm vle moun ou poste nan lari, w ap pèdi fimen. Donk, pati pa m nan, di moman ke m genyen l nan baz mwen, pa nèg mwen, men jou yo te pran de twa nan nou an, e te nèg yo ki te genyen l. Donk men m pa t menm gen anyen sou mwen, nèg yo gade an apre yo fè m ale. Paske m te toujou clean, m jere bagay yo byen. Kijan w wè nèg k ap fimen bòz nan nouvèl jenerasyon sa yo? N ap pale de timoun 12, 13, 14, 15 an. Kijan w wè sa? Kijan, selon, nou konnen weed pa legal Ayiti, jan w di a, e, men se yon jenerasyon n ka di k fimen bòz anpil, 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 anpil. E lontan, nèg yo te konn fimen bòz, men pa kit jenerasyon sa. E kounye a ou jwenn plis timoun fimen bòz. Kijan w wè sa? Bon, pati sa, jan m al wè l, m al wè s on mank nan Leta, s on mank nan peyi nou. Paske kijan l vin ye, m pa di moun pa fimen. Men imajine w yon nèg ki poko menm pran laj, yow, poko menm nan 18, 17, ou gentan ap fimen. Donk m gentan santi la pati sa, paran yo lage timoun yo. Yeah. Pati sa paran yo vrèman lage timoun yo, donk ki pa t sipoze konsa. Paske m pa fimen a laj sa menm. Mwen menm ki fimen, m pa fimen a laj sa. So ou panse se yon neglijans bò kot paran yo koz sa? Paran yo, premyeman bò kot paran yo, dezyèmman, gouvènman peyi nou. E jenerasyon sa nou ka di nan nèg ki pral lekòl yo, nèg yo fimen bòz anpil wi, nèg yo konn fè sa yo rele woul la, nèg yo fè anpil woul. Anpil, mwen sa, e ankò plis, pa gen pèsòn ki pou di anyen, tout moun melanje. Si w gon konsèy sou pwen sa, kisa l t ap ye? Konsèy la, se premyeman pou paran yo. Gen paran, pe enpòt, moun ou ka pa ka fè a 100% paske jan peyi an ye an, men voye yon ti je detanzantan sou timoun yo, m santi sa enpòtan. Li pou ou deja, donk ou pa ta vle se yon bon lè, se nan yon baz. Premyeman, kote moun nan pral di kote t ap fimen, alò ou gentan wè la, tout dosye ka fèt sou timoun nan, voye je sou timoun yo. E pou nèg k ap fimen bòz nenpòt ki jan, e nou konnen tanperaman nèg yo, gen nèg ki fimen bòz, se cool li fè l cool. Men gen nèg li fimen bòz, sa ajite l ajite l. E pou jan de nèg sa yo, si w gon yon konsèy pou yo? Yeah. Konsèy pou nèg sa yo, kisa l te ka ye? Paske gen nèg la li menm se né de nesans. Se konsa menm. Depi l fimen l fòkè. Donk jan stil de moun sa yo. Pèsonèlman, ti nèg la jere tèt li, paske gen de pafwa lè l panse l twò gwo nèg depi l konn ap fin fimen, gen de enpak li k ap jwenn yo. Donk, jere tèt ou lè w ap fimen, e poze l toujou ye, tèt frèt li ye. Kontwole ay ou menm. Èske w konn fimen, ou fimen e w bwè kleren, sa konn rive w? Non, m itilize yon dwòg alafwa di moman ke m ap fè l. Si m ap fimen, m fimen. Yeah, nou konnen ansyen jenerasyon an, kijan yo te konn fimen weed, kijan, ki kasket sa te gen ladan l. Avèk nouvèl jenerasyon an, kounye a nèg yo vin plizoumwen gon lèse ale. Kounye a ou jwenn timoun 12, 13, 14, 15 jiska 20 tan nan fimen weed. E sitou, n ap pale de lapolis, kijan nèg yo ap fè timoun abi. M p ap di pou yo te lèse ale non. Ou menm, kijan w konsevwa sa? Kijan w wè l? Kijan w wè de jenerasyon? Kijan w konpare yo? Li diferan. Diferans lan se, alepòk, nouvèl, ansyèn jenerasyon an li menm, pou nèg la fimen menm ou mantole, se an kachèt nèg la konn ye. Donk, kounye a la pou wè timoun nan, 13, 14, 15 an, nèg la an plennè, nèg la bòz nan men l, chita nan geto a, nan mitan granmoun yo, sinon l nan lari an, l nan baz an, penenpòt kote l ye, l fimen l. Nenpòt jan l ye, lapolis sipoze entèveni. Men entèvansyon an se byen. Men kounye a se lapolis an li menm, dèfwa, reyalite pa l nan tou konn tou pa jis tou bò kote pa yo. Donk se sa k konn kreye pwoblèm nan. Bon, pou jenès lan an swa, e paran yo ki lakoz tou dèfwa, e paran yo ki lakoz paske yo pa voye zye, tankou jan m te di w deja. Ou wè sa m di w la? E si n ap pale sou efè sa fè nan sosyete a, kijan w wè sa? Èske tankou nou konnen kounye a baz pou fimen weed yo vin plis, vin gen plis lokal pou nèg, tankou w konnen la, se weed sèlman depi nèg la la, kijan w wè sa nan sosyete a? Èske w panse se yon echèk oubyen se, kijan w wè l egzakteman? Li gon pati echèk ladan l. Paske kijan l vin ye, tout sosyete k ap leve, ou pa ka sosyete a annik ap leve pou annik tou bay sosyete an bòz. Ou wè sa m di w lan, si sosyete a ap grandi, nòmalman, paran nan bò pa l ap striktire yo, plis Leta a nan bò pa l ap fè travay pa l lan. Paske kisa l vin ye anvan? Se edikasyon avan. Epi aprè, malgre aprè an, depi timoun nan gen bon paran, gen rad ou ba li, li p ap menm, l ap pè antre tèt li paske l ap konnen presyon paran ap bay, entèvansyon paran detanzantan. Sa vrèman enpòtan tou. Paske depi timoun nan li menm li pa gon moun k ap voye zye sou li, l ap fè nenpòt bagay. Donk se premye bagay ki kraze sosyete nou an, aprè se Leta. Men e pa, pandan m di m fimen l, m te fimen l, m fimen jiska mentnan. Alò m pa ankouraje jèn k ap vini yo la, osinon moun ki kòmanse fimen se jèn nan, donk m pa wè l yon bèl bagay pou yo. Èske w panse l fasil pou yon nèg kite fimen bòz? Èske l fasil? Èske m ka reponn sa? Paske se yon chwa li ye, yon chwa pèsonèl. Sa pa konn rive w dèfwa w di tèt ou w ap kite epi de twa semèn ou wè w nan weed ankò? Non, m pa konn nan pati weed lan m pa janm pwomèt. Paske m pa akwo ladan l. M ka annik leve konsa m fimen l, konsa tou m ka rete m pa fimen l. Se sigarèt pa kont lè m te konn fimen sigarèt anpil, mwen menm m di kèt fò m kite sigarèt wi, m pa janm ka kite l. La sa a se yon lòt vibe men fimen bòz se yon chwa li ye. M ka leve jodi an m di m ap fimen, m rale de twa semèn donk m pa fimen. Se yon chwa, se yon prensip tou. So ou panse weed, efè weed fè nan sosyete a se yon mal oubyen se yon byen? N ap pale de kijan aterisaj la, tankou nou konnen gen Meksik, gen Jamayik, gen kèk kote Kanada, weed legal. E selon ou menm, èske w panse weed legal Ayiti? Alò, si yo ta, èske w panse yo ta sipoze legalize weed an Ayiti? Si l ta legalize, li p ap benefik pou jèn nou yo. Paske gen anpil nan nou, nan jèn yo gentan pa twò konprann. Paske gen nèg annik leve jis li panse l fimen se fimen. Fimen se fimen. Non, fimen pa fimen. Sa k pou mete an òd yo, fòk yo mete an òd tou. Pa bliye edikasyon ladan l, se yon vi a sove li ye. Se pa fimen an sèlman w ap kouri dèyè l pou sove. Fòk ou konnen, oke, si m fimen, m fimen ak disiplin, right? Edikasyon an tou ladan l, fòk m etidye, fòk m avanse lekòl, fòk mwen kèlke. Sa poko janm rive w, sa poko janm rive w, Ou gen weed, ou pa gen tabak pou fimen, bòz. Sa rive, wi. E kisa w fè nan moman sa? Ou cho, lè konsa, ou pa gon dènye grenn nèg, ou pa konn chita fimen avè l non. Men w ap gon dènye grenn nèg, osinon si gon dènye dilè nan zòn nan. M mande nèg la achte, men. M al kot nèg la, m achte, men. Apa de fimen bòz nan tabak, ou pa ko fè eksperyans ankenn lòt? Wi, m fè l nan jòb. Wi, m fè l nan jòb. Apa de sa, mwen. Se nèg ki fè m fimen l nan bagay, fèy bib. Ya m fè eksperyans lan. Èske w panse eksperyans yo se toujou menm bagay? Tankou n ap pale de, èske w panse fimen weed, tankou, èske w panse feeling nan se menm? Tankou yon nèg ki fimen bòz nan tabak, a yon nèg ki fimen l nan jòb oubyen yon nèg ki fimen l nan fèy bib. Èske w panse se menm bagay? Lojik lan, sa k ap, sa m te ka di, aspire, se sa? Sa k ap aspire an, e toujou menm bagay lan li ye. Se dirabilite an ki diferan. Pa egzanp la, si m genyen l nan yon papye jòb, l ap fimen byen rapid. Ou wè sa m di w lan, l ap fimen byen, byen, byen rapid. Donk se sa. Men, si m genyen l nan yon limè, byen woule, l ap ban m ti tan m, l ap ban m ti tan m donk pou m fimen. Sa vle di, se dirabilite an ki diferan. Paske pe enpòt jan li ye, bòz lan li ye, m genyen l nan sa, m genyen l nan sa, m genyen l nan sa, e menm nan li ye. So, ki pi gwo sakrifis ou fè pou bòz? Ah, m pa al goumen nan pati sa, paske e pa ou ki pi enpòtan nan lavi. Yeah, nou konnen, men, nou konnen nan nèg k ap fimen, lè nèg la anvi fimen, se yon lòt sansasyon li ye. M konnen gen nèg ki konsa vreman. Nèg sa m pa konnen sa k pase paske pa gen twòp presipitasyon. M anvi fimen. Kèt, m anvi fimen. Ok, m pral fè yon mwayen pou m wè si m ka fimen. Men si m fin fè mwayen an, m wè m pa ka fimen, m ap di, a, jodi a pa fèt pou fimen, bon m poze. Bon, nou rive nan fen nou, n ap konkli, men selon ou menm, ki dènye konsèy ou t ap voye pou tout jèn, premyèman, ni pou sila k ap fimen, e ni pou sila ki anvizaje antre nan mouvman sa a? Ok, premye pwen an se pou nèg ki deja ap fimen yo. Nèg ki deja ap fimen yo, mesye fimen avèk disiplin. Paske gen de pafwa, lè nou pa fimen a disiplin, nou fimen avèk nenpòt moun. E defwa fòk nou konn bon zanmi nou tou lè nou ap fimen. Donk nèg la konn pa menm konn bon zanmi l, li konnen, paske nèg la te achte yon jwen bòz pou li yon lè l te al nan yon baz. Donk nèg sa tou kolòn ou. Donk nèg la pa kolòn ou. Se fimen n ap fimen. Ou pa konn a kisa nèg la fimen, gen nèg ki fimen a wòch, ki melanje l. Donk ou menm se senp ou konn fimen l. Lè w fin fimen l, vibe la p ap ditou menm jan. Alò la nou dwe pridan. Apre sa, moun ki ap fimen kounye a yo, jèn k ap fimen kounye a yo, pa bliye, pe enpòt jan n ye, nou ka konn jan peyi an ye. Donk gon ekip bagay ki pa an favè nou vrèman. Se pa yon rezon pou n varye tèt nou lè nou vin bezwen aprann, pou n chache bagay serye pou nou met nan may nou. Donk pou n gentan twò loko tèt nou, paske twò fimen tou, fimen a nenpòt ki tou, ka blo nou, jere tèt nou, sa ka rive nou konn fè ti pa chat nou, nou fimen, sa se nou k ap konnen l, men depi mantalite an toujou rete menm jan, moun p ap wè gen chanjman, yo p ap menm nou, men se lè w kòmanse ap bay lòt vibe, alò se la difikilte yo ye. Donk se sa menm. E konsèy pou jèn ki anvizaje antre nan fimen weed yo? Nou konnen e konsa l ye, pandan genyen k ap kite, genyen k ap antre. Wi. E konsèy pou nèg ki gen ide pou antre nan mouvman, kòmsi pou vin fimen bòz yo? Ok. Nèg ki gen ide vini yo, yo menm. Donk, èske m ka di yo byenveni? Paske tout lè, depi w vini, se eksperyans pou w vin chèche. Depi w fimen l yon premye fwa, ou santi l twò deranje w, twò, twò, twò deranje w. Sa w ap chache a l nètman kont ou, ou pa bezwen fimen l ankò, ou mèt poze. Si nou gon bagay nou pa, yon kesyon nou pa poze w ke w anvi di, yon bagay kèlkonk, kisa l t ap ye? Donk, m santi m fè tout rale an. Donk, sa fè m plezi m pase sou plato an. Mèsi. E n ap konkli, nou konnen se sou koze weed e ribrik la te ye. E petèt jodi a nou gen yon sou pwen sa. S on atis, s on hip-hopper, s on yon konpozitè. Yon konpozitè osi. E petèt yon lòt fwa n ap gen yon sou plato nou, se ap sou ang sa n ap gen pou n abòde w. Egzakteman. Nou remèsye w, jan nou di a, si gon dènye bagay ou swete di, ou ka toujou di l epi pou n fini. Donk, si bro. Yeah, yeah, nou te kontan avè w. Mèsi bokou.